j'aimerais déjà remercier le ministre des Affaires étrangères canadien pour la coopération, pour l'apport qui est fait à Haïti, et ceci dans plusieurs domaines, notamment la police, les gardes-côtes, et plus récemment, on a parlé de ces 20 millions de dollars qui seront alloués à la reconstruction pour que nous puissions déplacer les gens de sous les tentes. Aujourd'hui, on a abordé une possibilité de travailler dans le secteur de l'éducation, on a parlé de microcrédit. Donc je tenais à remercier le ministre d'ailleurs, qu'il remercie le Premier ministre et le gouvernement canadien, le peuple canadien, pour le support constant qu'il nous apporte à Haïti. Je dis toujours que la relation entre Haïti et le Canada est une relation basée sur le cœur, sur l'amour, et du fond du cœur et au nom du peuple haïtien, on leur dit merci. Alors rapidement, m ap di nou ke nou konnen kowoperasyon avèk Kanada se yon kowoperasyon ki franch, ki sensè, ki baze sou lanmou. E ankò yon fwa, Premye minis la te vin la pou konnen kijan de twa bagay ap pase. Kesyon lame a, kijan l ap avanse. E sou kesyon lame a, m te pwofite envite minis afè etranjè a pou l te swiv kijan n ap avanse, pou yo ka pèmèt nou avanse pi vit e pi byen. Paske lide a pa t janm pou n te fè yon lame k ap vin ba nou, nou menm ankò koudeta. Lide a se pou n fè yon lame ki pou vin devlope peyi a, e reyaji si gen katastwòf natirèl, ke se nan domèn medikal, ke se nan domèn devlopman, e ke se nan domèn reforestasyon, plante pyebwa, e nan domèn mentni lapè, de tèl sòt ke MINUSTAH pa bezwen rete ann Ayiti ankò. Se kesyon de kreye anplwa, bay jèn gason, jèn fi travay. E nou pwofite pale de edikasyon an, la francophonie, wè kijan ke nou ka gen de pwofesè ki pale fransè, ke se ta de retrete, oubyen ankò de moun ki atravè la kowoperasyon ta dakò vin abite ann Ayiti, ede nou relve nivo edikasyon an. Prezidan an te fè kanpay, li te pwomèt tout moun lekòl gratis. Lekòl gratis la se youn. Fò nou refè, fò nou rekonstwi lekòl, fè de. Kalite edikasyon an, gen timoun k al lekòl, epi w gen enpresyon yo pa aprann anyen, lekòl la se yon biznis li ye. Bon, kounye a la, nou kòmanse ap travay sou afè kalite edikasyon an. Nou pale de sa avèk minis afè etranjè a, ki pwomèt nou ke l pral gade pou wè, li pral panche sou pwoblèm nan pou wè kijan nou ka, yo ka ede Ayiti. Nou pale tou de mikwokredi, kredi agrikòl, de tèl sòt ke pwodiksyon nasyonal la, ke nou vle pouse, ke nou vle remete sou pye, pou yo ka pèmèt nou fè l. M kwè ke pi gwo pwoblèm plantè, agrikiltè, se lefèt ke yo pa gen lajan nan men yo. Donk, minis la te trè kontan ke nou te abòde kesyon an, paske le Canada deja ap travay sou sa, sou mikwokredi e sou kredi agrikòl. Anpil moun ka panse ke o nivo agrikilti, nou poko fè anpil bagay. Enben, fò ka konprann ke fòk ou gen lojistik la, fòk ou gen pwojè yo, fòk ou gen mwayen yo pou w ka fè o nivo agrikilti. Donk, n ap mete tout bagay sou pye e n ap vini ane sa a, nou pral dedye nou a agrikilti, a peyizan yo. Li te pi fasil pou n te pran yon kòb pou n te peye lekòl pou timoun yo, ki fè ke jodi a n gen 903 000 timoun lekòl gratis, men o nivo de lagrikilti, fòk nou idantifye tè, fòk nou idantifye asosyasyon plantè, fòk nou idantifye fon, e de tèl sòt ke moun nan nou ba l yon libète, yon endepandans pou l aji li menm kòm plantè, pou l ka ale, pou l prete lajan, pou l fè travay li. Donk nan sans sa, n ap travay e n ap di popilasyon an kenbe konfyans, prezidan nou la avèk nou, e pwofite lè nou wè Kanadyen yo, di yo mèsi. C'est bien sûr un grand plaisir pour moi de visiter Haïti pour la première fois qu'un ministre des Affaires étrangères. On partageait une longue histoire avec les peuples haïtiens. J'étais très heureuse de continuer de travailler ensemble pour améliorer la qualité de la vie des peuples d'Haïti et du Canada. J'étais très impressionné de la priorité que vous accordez à l'éducation des jeunes. C'est une autre priorité, je pense, pour tous les gouvernements, pour les avenirs, mais c'est quelque chose que nous partageons avec vous. Et aussi, bien sûr, la croissance économique, c'est quelque chose qui continuera d'être une autre priorité dans l'économie fragile partout dans le monde. Mais on était très heureux de rencontrer pour la première fois. Je sais bien que notre Premier ministre, Stephen Harper, était très heureux, j'espère, dans l'avenir de vous rencontrer aussitôt que possible, de continuer de travailler sur les relations. On a vu beaucoup de bons progrès dans les années récentes et on était très heureux de continuer de partager avec vous pour faire plus de progrès dans les années suivantes. Et j'apprécie l'accueil chaleureux que vous donnez et on est heureux de continuer de travailler avec vous et votre équipe. Merci. Au nom du peuple haïtien, encore merci, et particulièrement au nom de ceux qui seront relogés là, les ceux qui vivent sous les tentes au Champ de Mars, près de 5000 familles. On vous dit merci et vous nous permettez à nous de lancer un signal que ça redémarre chez nous et surtout à eux autres, ces 5000 familles, vous redonnez l'espoir d'un lendemain.